Ok, so, mizik sa, Toby anbake e Lè m Online feat Fatima. Fati Full, I don't know si m di l byen, paske Fatima m konn di. But, diferans lan avèk sa, li menm avèk tout reyaksyon ke m konn fè yo bagay sa yo, se, sa se yon moun ki konn gade reyaksyon m yo ki di m sa, ki di m al tcheke sa dirèkteman. Koz m apresye sa anpil lè nou, kòmsi nou di m ok men tèl bagay m vle m tcheke. Ou konprann? E Fatima ki toujou, I mean, fè bèl mizik, e nou konn avèk, I mean, misye fè reyaksyon sou Trouble Boy, fè mizik avèk Trouble Boy byen, bèl mizik anpil. E li avèk Toby, so m ekspekte anpil de mizik sa. Li avèk Toby paske Toby li menm, se yon nèg lè l ap fè kolaborasyon avèk fi, se toujou kòmsi he, bèl mizik. Kolaborasyon avèk fi Toby fè, like, m pa wè youn ki pa bon, ok. Epi Fatima ki toujou ap fè bèl mizik, e jan m wè li te konn ap fè Trouble Boy, so li jwenn ak Toby ki vrèman gen yon talan tèt chaje, nou konn bagay la deja, so m panse nou tout ka ekspekte anpil de sa, so let's go. Lè m Online. Sus beat. Fò m travay Sus beat demen. Baby renmen chat anpil, BD life, toujou sou TikTok ap chill. Every night, li pa janm pase yon moman pou pa mande m tu vas comment. E pi gran pwoblèm lè m online. Lè m online. E pa ti goumen lè m online. Lè m online. E pi gran pwoblèm lè m online. Fòk se avè l pou m pale, menm lè li bò kote m n ap pale. Poko, poko, poko. Sus beat. Sus beat nice, bro. Sus beat, misye fò, man. Misye fò, man. Mesye, nou pa konn, premyèman, beat la, beat sa pa piti, baz. Jan bagay la tonbe a, man, li just kòmsi, ou pa bezwen mo vrèman pou fè mizik la la. Wè kounya la, man, mo enpòtan pou fè yon mizik, like, sa w ap di a li vrèman enpòtan. But gen de lè beat la tèlman bon, man, li vrèman pouse sa w ap di a vrèman. Kòmsi like, ou mèt nenpòt sa w di a, l ap sonnen byen. Ou konprann? So, e yo, non, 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 non. Fò m tounen nan pati sa. Kote beat la tonbe a, that was nice. Sa te E pi gran pwoblèm lè m online. Lè m online. E pa ti goumen lè m online. Lè m online. E pi gran pwoblèm lè m online. Fòk se avè l pou m pale, menm lè li bò kote m n ap pale. Depi m fon ti dekonekte, fò l konnen ki kote m prale. Se ay bebe, ay bebe. Chak segonn ki pase fò m nan ay bebe. E pa paske m pa feel lè n ap fè li lè w fache, w unfollow m kale je w kou fa baby. Oh my God, oh my, oh madam. Hola, hola baz, ale mèt nan mou a on kola gaz. Toujou prèt a mete m chofe lagè. Rigwaz nan men w ap filange m. Ou pa fè rabè, lè m poko reponn ti kè w fann an de, that's funny. Block mwen sou WhatsApp, pi n ap love sou IG a. Prèske mouri lè m pa di bonjou, poutan w leve avan di a. I don't know sa k nan tèt ou, menm FBI pè ankèt ou, kèt ou. Fè fo kont pou wè si m Poko, poko, poko. Èske se, I mean, se yon pwoblèm m te genyen tou, m pa konn, I mean, jis kounya m pa konn si kòmsi se yon bagay ki ka vrèman ban m pwoblèm. Avan sa, kòmsi lè yon moun, lè m avèk yon moun, souvan lè l ekri m nan maten, kòmsi yo gen pwoblèm paske kòmsi like m pa di like good morning or bonjou, bagay sa yo nan maten. Pi souvan se kòmsi like yo twouve yo nan espas ke se yo ki toujou ap di l anvan ke mwen menm, men kòmsi se pa yon bagay, se pa fòt mwen. Ou konprann? Like m toujou leve ta. Yo toujou leve anvan m. So dèfwa kòmsi lè m leve m pa jwenn li, m toujou sispèk kòmsi like why ou pa di l, why kòmsi la ou toujou ap tann mwen, non pa kòmsi w ap toujou ap tann mwen non, poukisa se ou w ap tann mwen di l, ki pwoblèm avèk si w di good morning anvan? M pa wè ki pwoblèm. Si w leve anvan e ou pou di l. M ka konprann kòmsi w bezwen need se mwen ki pou di l, but si m leve anvan, lè m fè l. But si m toujou leve ta paske m al travay ta, leve ta, like, pa gen pwoblèm. So, toujou gen pwoblèm sa nan, I mean, misye pale, misye di l la, ap di, but, m panse kòmsi sa se, genlè se yon pwoblèm tout moun genyen tou. M panse se sèl mwen ki te gen bagay sa, men. Ou pa fè rabè, lè m poko reponn ti kè w fann an de, that's funny. Block mwen sou WhatsApp, pi n ap love sou IG a. Prèske mouri lè m pa di bonjou, poutan w leve avan di a. I don't know sa k nan tèt ou, menm FBI pè ankèt ou, kèt ou. Fè fo kont pou wè si m fidèl, fo kont renmen avè mwen, ay be pran tèt ou. Gad on game, gad on moun. A baz ou fè space sou mwen chak lè w pa nan mood. Ou text mwen a minui une, ou block mwen a minui une, unblock mwen a minui une, ou pa janm fè minitè, fin pran bòz ameriken. Lè ou online, ou bay twòp pwoblèm lè ou online. Lè ou online, babe ou twò friendly lè ou online. Lè ou online, foto fanm toutouni w ap like. Lè ou online, pran pretèks paske w atis, ou janti a fanatik. Fin panse w wè Salomon, toujou kantik sou kantik. Nou konpòte w sou WhatsApp. Hey! Vwa Fatima, oh. Hey. Genlè m pa t ko tande Fatima. Genlè m pa t ko tande Fatima. Paske jan m tande vwa l la, genlè m pa t ko tande Fatima. Oubyen se paske l pa t ko lage nan stil sa yo ki fè m wè l diferan. Vwa twò dous men like nan sans sa kòmsi bagay kòmsi gon enteresant nan vwa but like li sonnen byen li sonnen byen but map tann nan zòrèy m santi kòmsi moun nan se bò zòrèy mwen li la lap pale m santi kòmsi vwa se bò zòrèy mwen li lap pale m pa di konprann sa map di a but bon m fon tounen bon m fon tounen paske non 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 non. Janti a fanatik. Fin panse w wè Salomon, toujou kantik sou kantik. Nou konpòte w sou WhatsApp, pandan w single nan lòt app, yeah. Vye memory nan Snapchat, epi w pa ka post non Snap. I'm sorry, si l pa sa, I'm sorry. Fuck nèg mwen solid, konplis tankou Clyde Bonny, yeah, yeah. I'm sorry, si w wè sa, I'm sorry. Fuck nèg mwen solid, password la se Factory, yeah. First bonjour. Factory. M te wè Toby mete yon bagay konsa, Fat Toby. Ey, lè Toby di konsa, Source Beats fò sonnen byen an. E pa manti non papa, paske sa, m santi m tande Fatima yon lòt fason menn. First bonjour and last good night. Menm lè n ap dòmi fò n sou FaceTime. Pa vle janm lache w yon may. Miss sa pè original. Gen kontwòl ou pa ban may. E pi gran pwoblèm lè m online. Lè m online. E pa ti goumen lè m online. Lè m online. Oh gad on doulè lè w online. Ou bay twòp pwoblèm lè w online. Baby ou dezòd lè w online. Lè w online. Ok, mwen m di sa. Ok, mwen di sa la kounya la. E mizik sa vrèman orijinal. Lè m di, I mean, lè m di orijinal, m vle di pa kòmsi l ap ra ou pa jwenn yon moun ki pa adapte a mizik sa. Sitou nan moman ke n ye la, se kòmsi sa k ap fèt sèlman. Ou konprann? Tout sa yo di nan mizik la, li vrèman vini nan yon kote ki vrèman reyèl de vi chak grenn moun, m ta di pi fò grenn moun, paske entènèt la kòmsi li vrèman chaje e anpil moun se la yo konekte. So, si w ap tande mizik sa kòmsi pawòl yo, Se pa kòmsi pawòl li al dèyè ki pwofon, ki pou vin met nan mizik la pou fè w santi de bagay. Men se pawòl ki vrèman senp, ki ka konekte avèk anpil moun. Lè y ap, jan yo di l la, paske yo menm konn chante, ou konprann? E Toby, ou konprann, jan l fè bagay yo. Li fasil pou moun konekte a mizik sa, so I like it. Mwen renmen mizik sa anpil. Mwen renmen jan, mwen renmen l anpil. So tout bagay nèt se kòmsi li clean verse, kòmsi nenpòt moun pa bezwen al nan fè tèt di, al nan dèyè, kòmsi sa l vle di pa la, tèt bagay. Ou konprann, li dwat, li dirèk. So, mwen renmen l anpil.